deja menn, nou depoze pye nou sou sòl la, e pa pou blag. Dayè tout moun konn sa l ye deja, nou pa nan kaka nan zòn nan. E nou k mèt, nou k ap kòmande, nou k ap dirije. Tout bagay sou kontwòl nou pou l ye. Ou konn sa m ap di w la? Bon, ou konnen nou pa vin pou lapè, bòs la, bay. Sa gen, jodi a nenpòt piti k pase la l pou nou, wi. Ay piti sa, gwo nèg piti. Depi sa t nan men nou an, l pa pou blag, e nou k genyen l. E nou k ap fè koze. Bro, e nou k genyen l nan men nou. Nenpòt sa k pase a jodi a l pou nou, n ap jere. Pa gen gwo nèg apre nou non menn, e nou k gwo nèg wi. Jodi a m sou devosyon m. Wouyy. Nan 13 jou mesye. Si m pa peze bouda m di. Djare koule sou mwen. Oh! E konsa nèg sa yo te frajil? Se! Nèg sa yo tèlman frajil. Nèg sa yo vin pi mal ke Izo Vilaj de Dye wi mesye. Oh! Gade yon doulè. Ah! Nèg sa yo panse, mwen menm Black G malfektè, sa yo fè, sa yo fè ti frè m nan, yo panse m ap kite l pou yo. Se sa k fè w wè m abiye nwa e wouj jodi a. Pou m al pou m al revandike pou frè m nan. Frè m nan ka panse se fenyan m fenyan. M pral rele l la pou m di l nou gon plan pou n al pou n al remèt nèg yo repons yo. O! Nèg sa yo frajil, frajil, frajil. Mezanmi! Bon nèg sa yo t al t al aprann bagay sa mesye. Nèg yo pi mal ke snaypè wi. Manchèt yo long, bizbòl yo kanpe. Epi yo di konsa y ap koupe tèt mwen met sou bouda m wi. Ye! Men m gen talan. Si m pa gentan kreye yon estratejik la pou m bon sou nèg yo. Pou m fè ti frè m nan parèt viktim. M t ap mouri yon dezyèm fwa wi. Lavi m pa t ap sove non. Antouka, kòm misye di m l al kot manman l lan, fò m tann misye vini pou m ka planifye ansanm avè l. Pa gen pwoblèm non. Pou nou ye, ou pa konprann non, tout bagay sou kontwòl, e nou k ap jere bòs ya. Tout di nou, yo, wè a bonzè menn. Nou byen demare pou ti a. Misye an gran menn. On kòb nan men w mande l w ap fè kaka. Bon e nou t mèt zòn. Lè nou bezwen kòb, bon e nou pou fonksyone a lajan. Pa gon 1000 goud nan men w nou chire l w ap vin fè kouzen. Yo bòs sa, misye pa bay respè non li menm. Sa kanpe pou l fè derespektan avè nou. Ou wè jodi a derespektan sa pa fèt la. E nou k jere zòn nan. Nou k nan lè la la, nenpòt sa k pase al pou nou, n ap met dan. Se lè m sou vakabon, m ta rache tou le de papa. Yo, bon m di w pandan sa papa, jere lè la se de frè, wè sa m ap di w la menm. N ap met may, n ap met kontwòl. Jere may ou menm. Yeah. Mesye gade ti frè chè mesye. Pa gen 37 menm Black G kite m lakay la sou kabann nan. Tèt mwen tou ap fè m mal m grangou ankò menm. Misye konnen men e li menm ki pou ban m bagay m fè manje m manje men misye fè bagay sa menm. Kyèt menm, kounya menm m gon grangou nan kò m la misye pati l pa janm vini menm. Kòm mwen la gon bon ti frechè, m ap swiv bò m kanpe tann misye, paske misye ka nan wout l ap vini. Mwen m tèlman grangou la mwen m pa konn sa pou m fè menm. Tèt mwen deja tou ap fè m mal deja menm. Mwen m kanpe m tann misye. Ou mèt kanpe piti, e freo. Non men kè m gentan kase la. Kè w pa bezwen kase. Se yon bagay m vin planifye avè w la menn. Jodi a talè talè kòman w abiye jodi a la mouchwa ti bagay. Oh ou konnen jodi a make 100 frè e jou djab mwen fò m bay djab mwen bwè 100 menn. Bon men derespektan sa nèg yo te fè nan trejou a se sak fè wè jodi a. Kounya w retounen nan bagay nèg sa ankò mwen sanlè bagay sa. Non ou pa bezwen pè ou pa bezwen pè freo ou pa bezwen pè wè jodi a. Pou derespekte sa nèg yo te fè a, m ap fè yo peye djòl yo. M ap fè yo peye djòl yo. Nan trejou, lè w wè m te kouri a, e paske m pa t adrese djab mwen yo, wi. M pa t ko pale ansanm avèk Papa Bondye ki anlè nan syèl la. M te vle pou m pa t mouri yon dezyèm fwa. Ou konnen m te mouri 3 janvye. E granpapa m ki te leve m. Kounye a granpapa m mouri depi 28. Jodi a, nou 5, e pa vre? Nou 5 fevriye. Nou 5 fevriye. E fò nou te ka fè yon fason kanmenm. Paske granpapa m te ban m tout pwen yo, tout djab yo. Se sa k fè m vin la. Pandan m wè w kanpe nan ti frechè a w ap pale de mwen. Paske, jodi a konnen fò nou manje pwason men. Fò nou manje, fò nou fè yon manje, yon manje pwason men. Jodi a fò m byen manje pou m gen fòs. O, afè sa monchè, m gon plan. M pral esplike w plan an. Pou m moutre w kijan n ap fè sa, anvan nou ateri sou nèg yo, tande? Ok. kouzen, ti kouzen, ou konn ti kouzen nou an? Ti kouzen nou an ki fèk vin avè, ki vin yè, men. Ou konnen te vini pou 3 fevriye a, men. Kounye a, e li menm n ap voye, nou te gentan montre l kote a. N ap voye l achte bagay la pou nou. Pou ka fè manje a, men. Sa w panse? Pa gen pwoblèm. Pwason, n ap kwit pwason, epi dirikola pwason, sòs pwason. Fò nou byen manje! Epi papa tou baz. N ap fete jodi a. Gason m ye papa m ret la m ap pede fè manje. Ah monchè, bon konnen se ou menm. Tout plim nan men m ap boule papa m pa nan bagay sa non frè. Yo, an palan de sa frè, nou konnen djab la pa vle pou nou gen fanm monchè. Si djab la vle pou nou gen, li ka kase kou yo menm. Kounye a e Danmbala m marye avè la menm. M marye avè djab Danmbala ou panse mwen menm nan. Eske Danmbala gen kòb? Oh, Danmbala gen anpil kòb wi frè. E li ka p okipe w konsa wi frè. Chak jou wè m ap ba w 1000 goud, 3000 goud pou al lekòl la wi frè. E Danmbala k ap vomi kòb yo ban m konsa wi. Eske Danmbala pa gen pitit? Si Danmbala gen pitit, fè mwen wè pitit Danmbala. Oh, ah monchè. Ok, pa gen pwoblèm. M ap chache yon ti Danmbala pou ou, pou ka marye. Men depi m fin marye avè l papa, m p ap nan fè manje ankò, li menm k ap fè manje. Oh, monchè, ou konn koulèv konn fè manje. Papa, ale papa, rele piti a. Koulèv? M pa bezwen ankò. Ah men Danmbala sa ye, yon koulèv wi frè. Yo papa, m ap rele piti a papa. Ale, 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 fè vit, m ap tann ou la frè. Frè m nan gen talan wi men. Shit! Bèl plan m gen la, bèl plan. Jodi a e dènye jou pou nèg yo viv sou latè. Mwen menm, Black G malfektè. Yo kouzen, men mwen wi men, m tande kouzen m sot di w ap mande pou mwen la, men mwen wi men. M te byen bezwen w wi frè. Ah, depi maten nou poko bout anyen la menn. On pwason m t ap voye w al achte bò blòk zo a pou mwen. Pou Kiki ka fè manje menn, pou nou manje menn. Paske nou kòmanse grangou menn. Woy, men zo a menn. M ap tou pran ti kal ladann depi nan wout la wi menn. Ah monchè, pwason ap kri monchè, li poko kwit depi w ap tou pran ti kal ladann. Fò m konn boukannen yo andeyò. Anben degaje w frè, degaje w, men 50 dola achte epi 50 dola pwason. Ale. Menm si w wè timoun ta vle ba w kou. Pa fè anyen non menn, ale achte pwason pou tounen wi. Depi m ap manje pwason, m ap kite yo ban m kou. Ale papa, visye. Yo piti. M rekonèt nou mesye. Yo piti avanse. Yo tande piti a, misye ap pale. Mwen nou kanpe tankou gang. Yo piti san gang, mal wi, sa pa fè, hein? Yo, sa e papa w rale konsa. Anfòm men. Yo m rale l, lè m soufle aksan misye, misye min nan vin. Yo pa fè m dakò la, tande m ka fout koupe tèt ou nan plas piti a min. Piti m vin pran pou moun nan la la, yo pou manchèt la la men. Yo fout lage la men. Yo lage papa w. Yo pa la avan misye, misye. Sa ou vle misye min. Yo lage papa w men. Oh, gade misye. Oh, piti a gen kòb ankò, wi, bòs la. Yo pa gen kòb la, misye kòb la fini. M ap koupe tèt ou, pa gen kòb la. Yo kanpe pa la avè w, kanpe pa la avè w men. Kite l pale mwen sa. Se kòb yo vrèman al achte pou yo bay manje dyab wi men. Yo bay dyab manje. Bòs la, dyab la menm. Bòs la, gad piti a, mesye. Yo, se kòb yo vrèman al achte bay dyab. Bandi konn pran nan kout poud, nan kout dyab. Ale, deplase. Deplase piti, ale. Ou fout wè gen misye konn pran nan bagay sa yo. M ta fout koupe tèt li menm. Ou wè ou menm pase w la menm. M ap fè aksyon men misye ap enpeche m fè aksyon. Non, bòs la. Bòs la pa konprann. Timoun nan te ka ti fò, bòs la. Men bòs la, sa pa fè. Yo depi m nan lari a kriminèl avi menn. M kondane pa. Shit mesye, wè jodi a la mesye, m pran lari a la baz, m pran lari a pou bon. Evè nèg ki wè m kòmsi ap pran pòz li, wè la m pral fin fè manje a la m pran lari a, evè moun ki kwaze avè m fè yon kaka m met bal nan mouda l mwen. Yo kouzen, yo kouzen ou mèt vini, men e mwen menm ou mèt. A kouzen ou menm, kote w jwenn bagay sa kouzen? Hein? Kote w jwenn bagay sa? E mwen menm, men ou pa bezwen pè men, ou pa bezwen pè men. A bon, ou pa bezwen konnen men. Yo men kot kòb yo te ba ou pou t al achte pwason an? A men, ou pa bandi ki sot kenbe m la, nèg yo tèlman bat mwen menm, yo fè tout kò m ap fè m mal, ata bouda m ap fè m mal. Ata kòb la yo pran nan men li menm, a men, jodi a n ap ret grangou, e mwen la m gentan grangou, wè je ti vant lan, ti vant lan plat. Yo bat ou men? Wi. Ki moun ki bat ou a men? On ekip nèg anba a ou di men. Ou pa ki ban m blese a men, ata blese m blese e men. Yo. Jis kounye la bagay la fè mal, ata zo bouda m ap fè mal li menm. Ebyen men ann ale men, ann al mache devan men, ann al montre m moun ki ba w kou a men. Sa k gen la, nou pral rale bòz la oubyen sa k gen? Rale bòz bwòdè, tout pou mwen frè. Fò nou fimen. Bon te enpeche m pran kòb la nan men piti a m pral ba ou. Yo zanmi met kout nan lari a, w pa gen nan kòb la baz oubyen m koupe tèt ou de swa. Swa m koupe tèt ou oubyen ou ban m tout kòb mwen. Kouzen men nèg yo kouzen. Shit mesye, jan nèg sa yo frajil mesye, m pap fè lach non mesye, bal tèt li. Yo kouzen men vòlè yo, men vòlè yo ki te pran kòb la nan menm nan kouzen. Mesye kite n pap kite vòlè mesye, mache kase kay moun nan zòn nan, fè pitit moun abi mesye, kite n pap kite vòlè. Mesye jodi a m vini pou m met on fen nan sa tande mesye. Lè w pale de fen zanmi m te gentan konnen gon kòmansman, fòk gon fen. Sa ka rive jodi a, se dènye jou w viv, oubyen dènye jou m viv. Men m met nan tèt mwen, m pa janm panse negatif. Ou pa viv ankò, zanmi. Wè la, nan mwens ke 20 segonn pou di dènye priyè. Dènye priyè m fè kaka. Kòm ou pap di l. Ah, nou pa t panse m te la. Nou ta pral fè aksyon. M pa te la o mwen rive, prale mande konbe gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a, pale lang a yo kè yo sote. M t ap fè seremoni lakay la. M wè nou angaje, m vin sove nou. Epi leve tèt ou, pa zonbi ou menm. M fè w konn sa. Jodi a e dènye jou pou m voye nèg yo nan mond envizib. Piti, remèt nèg yo kou yo te ba w la. Tonton, talè. Woy! Ou te wè nèg yo t ap ban m kou kalafini ou pa t vin sove m? Non. Se pa de bra nèg yo pa ban m la non, tonton. An. Pa gen pwoblèm, pitit gason m. M t ap swiv sa k ap pase a. Paske m konnen fò w t al rele kouzen w pou l te vin kote w. Ou konprann sa m di w la? Remèt nèg yo kou a. Yeah! Pouse nèg yo gwo slap, yeah! Ou gen kran. Kòm m tande nèg yo te ba w kou, jodi a, m p ap kite w tire nèg yo avè zam non. M ap fè w remèt nèg yo kou yo te ba w la. Mwen menm nan, m ap voye al de yon pik bwa pou m antere nèg yo tou vivan. Remèt nèg yo kou a. Mache tonton. Ou mèt poze w piti. Ou pa di lapawòl ankò. Ou mèt poze. Wè, mesye. Ah! Si simityè pa bay, si kafou pa bay, simityè pa resevwa. Mande w pasaj pou bay de estati sa yo lapawòl, papa. Mesye, avan m voye al dè pikwa a, pou yo antere nou tou vivan kote nou kanpe a, di dènye lapawòl nou. Olye nou antere nou tou vivan, ou mèt ba nou bwè de pil twalèt pou nou tou vivan. Baba!